kokorat, pa gen gagann, pa gen, tout moun gen yon sèl modòd, tout moun ap chante. E ou wè tout kalite moun, ou wè timoun, ou wè granmoun, ou wè tout kouch sosyal ladan l. E mwen panse ke se sa ki lanmou an, se sa jisteman. E kanaval sa ke moun yo di ki fèt la, pa bliye ke se kanaval sa ki chak ane ke w wè menm bagay yo ladan l, ou wè menm fenomèn nan ladan l, ou wè tout klas moun, ou wè tout moun ladan l, enben se te jisteman sa menm. Nou menm mizisyen, nou menm atis, nou pale atravè èv nou, e èv nou, nou menm se mizisyen nou ye, se danse n fè moun danse, se chante nou chante doleyans yo. Donk, yè, nou fè pase mesaj la menm jan tou. Yo mèt konsidere l kòm kanaval, sa pa fè anyen. Yo mèt kenbe l konsa. On jounen pou n destrese popilasyon ki bezwen sa, vrèman. Bon, e wi, wi, e nou se yon pèp ki chante. Nou se yon pèp ki chante lè nou gen doleyans. Ki danse anpil. Padon? Non, m di ki danse anpil tou. Wi, ki danse anpil, nou chante, nou danse. E ou ka wè yon moun ap bale lakay li le maten, se chante l chante pou l voye yon pwent pou vwazen an. Se chante l chante pou li remèsye Bondye pou jounen an. Se remèsye l remèsye mizè, e se chante l chante pou l eksprime mizè l, eksetera. Donk, se nòmal, tout manifestasyon fèt konsa, avèk chante, avèk mache, avèk kouri, avèk danse. E poukisa ou menm ou deside anbrase mouvman sa kòm atis, Ti Joe Zeny? Bon, enben, premye bagay ki genyen, premye volè ki genyen nan kesyon an, se ke nou menm kòm atis, yo te di nou ke nou pa janm di anyen nan sa k ap pase nan peyi a. Atis yo gen tandans, a chak fwa ke gon kriz anndan peyi a, yo fè l pèsonèl. Pa egzanp, sou paj IG m, gen de bagay ki konn ap pase nan peyi a, epi menm mwen fè l pèsonèl. Men lè w fè l pèsonèl, li pa gen fòs. Donk, nou te deside reyini ansanm pou nou monte yon sendika ou yon asosyasyon. Se apati de la ke ide a vini, ide a vini pou nou soti yon nòt ansanm, pou nou denonse kriz la. Paske nou santi ke pèp la te bezwen nou. Nou santi ke moun y ap mande pou nou. Atravè paj entènèt nou, tout moun ap di nou nenpòt ki bagay, just pou yo fè nou pale. And nou pale, e answit, a nòt la pou nou rete koyeran, e pou nou rete, e pou nou mete nou à l'œuvre de la parole aux actes. Donc, on a organisé cette marche pacifique hier e pou kore mouvman an. E poukisa kounye a la? Se kounye a nou fè sa. Alòske kriz la li gen kèk tan la. On est en retard, c'est sûr. On est en retard. On a pris du temps. Poukisa? Paske premyèman, atis yo toujou jije ke politik ann Ayiti fè yo pè. Yo toujou jije ke si yo di yon bagay, se pa plas yo. Gen de moun ki fè l atravè mizik, gen de moun ki fè l atravè de ti videyo pèsonèl ke yo toujou ap eksprime tèt nou. Men yo te an reta. Yo te an reta. E m panse ke dans la vie, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Men se vre, les artistes ont été en retard. E malgre sa, lè yo frape pye yo, epi yo wè repons lan, yo wè piblik la akonpaye yo. E jisteman, repons lan, e sa n di ke sa piblik la, bon, nou sot di toutalè a, te gen yon anbyans de kanaval, e se vre, men mesaj e politik la, e li pase. Èske nou wè, e gen plizyè sektè, en, ann di, bon, mwen, sektè atis yo, se dènye ki rejwenn mobilizasyon pou egzije le départ du président de la République. E genyen yon santèn dòganizasyon, yo menm k ap mande sa tou, men yo mande depa parleman, yo vle sèvi don pon, don pasrèl pou pèmèt ba yo fèt de fason òdone. Lè m di ba yo, an kòmanse pa depa prezidan epi la mise en place d'un gouvernement de sauvetage national. E Ti Joe Zeny, ou menm si ou te nan manifestasyon yè la, ou fè pati de atis ki inisye mouvman, m sipoze yè swa tou, ou te nan debriefing nan tou, e ou klè ke jodi a se prezidan de la Repiblik la e fò l pati, epi pou yo ouvri yon lòt paj? Bon, li oblije. Li oblije, c'est la volonté du peuple. C'est la volonté du peuple. Donk, pa gen dout ladan l. Sa vle di ke, men menm, Byen antandi, m ap pale de lekti pa m pèsonèlman. M ap pale de lekti pa m pèsonèlman, si ou vle, si ou pèmèt mwen. E mwen panse ke gen de kafou pou rive, mwen panse ke youn nan bagay ki fè w gen konfyans moun, se kominikasyon. Sa vle di, fòk ou ka pale pou yo tande w. Men si w pale, pèsòn moun pa vle tande w. Depi w poko pale, yo di w manti. Ou di bonjou, yo di a, manti. Bon, à quoi ça sert pou pale? À quoi ça sert pou eseye pale? Mentnan, ann pale de jesyon de kriz pandan tan ke pouvwa a fè la. Jesyon de kriz yo, zewo bare. Donk, si tout tan sa a k te genyen, jesyon de kriz te zewo bare, mentnan kriz sa a, kijan w pral jere l la? Donk, pou mwa, se, il est évident. Il est évident, wi. Fòk misye ale pou ke nou soti nan sa nou ye a. Ou konprann? Pou nou bay yon lòt direksyon, pou nou pran yon panèl de kontwòl ki pran l an atandan, epi pou nou chanje bagay yo nèt. Men la sèl choz, m pa vle pèsòn moun konprann ke voye prezidan ale, se solisyon an, paske gen de lòt aktè ki pare deja pou yo pran lamayòt. Donk se la a ke goumen an li pral bèl, paske gon pakèt moun la ki konprann ke pèp la gen konfyans nan yo, ce n'est pas vrai. Pèp la pa kwè nan pèsòn ankò. Paske nou nan è de, monchè, lekti pa m, se ke se rete nou rete yon bon jou epi nou gade nou wè eskandal ap pete, nou wè chif ap pase devan nou, nou wè tout moun youn tonbe denonse lòt, se gade n gade nou wè tout moun avèk yon bokit dlo sal nan men yo epi y ap mouye tout moun, y ap sal tout moun ladan l. Se kòmsi m ta di w se yon goumen nan sektè politik la, epi pèp la kwaze bra l l ap gade, yo di o o, rete, gade, gade, gade mesye, gade, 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 bon, kounye an nou wè yo. Epi je tout moun kale kounye an. Donk sa vle di pa gen mwayen ladan l. Pa gen mwayen pou fè anyen la a. Li oblije, nou oblije al antre nan yon lòt kafou. E mwen pèsonèlman, si yon moun ta mande m ide m, mwen ta tonbe, m ta renmen tonbe nan yon pwojè 25 an. M ta renmen pou tonbe nan yon pwojè 25 an, kote ke sa ki ekri a, se li menm ke yon prezidan egzekite. Sa vle di, m ta renmen tonbe nan yon pwojè 25 an ki di kisa? Premye 5 an yon moun pral fè a, men kisa w gen pou fè, A, B, C. Dezyèm prezidan k monte apre manda l la, si n ap fè l chak 5 an, dezyèm prezidan fè li menm, ou menm men sa w pral fè. D, E, F. Jiskaske nou rive nan 25 an, n a rebat kat la pou nou ka petèt chanje l pou nou di oke kounye an, sa akonpli pandan 25 an, men kote m ye jodi an, epi pou nou di oke, ann pati pou yon lòt 25 an ankò, men kote n prale. Toutotan nou pa fè sa, nou p ap gen peyi. On peyi pa kòmanse, pa gen anyen k kòmanse san yon pwojè, yon pwojè klè. Pa gen anyen ki kòmanse san yon pwojè klè. Tout peyi la Sendomeng, se apati de trete ke nèg yo te fè ansanm, tout moun chita epi yo di oke pa gen pwoblèm, men kote nou ye jodi a, men kote nou prale. Jodi a, annik gade diferans la avèk Santo Domingo, nou pa bezwen pran anpil egzanp non, la sou kote nou. Nèg yo se peyi y ap fè, donk yo gen pwojè, yo gon kote yo soti, yo gon kote yo prale. Men, m pa ka gen chak ane tout prezidan m pase, tout bagay vin endirijib pou li, paske nou gen de votou ki akote, chak moun ap defann ti zèl kat pa yo a. Donk, pou mwen menm, il faudrait que nou al tonbe, si n ap fè peyi serye, se pou nou di jodi a, mesye, tande, nou nan faz gè sivil la, nou nan faz ke n ap fè pèp la goumen antre yo pou granmesi, alò ke pwoblèm nan, nou konn kote pwoblèm nan chita. Li chita nan politik la isit, jan nou fè politik isit, jan n ap defann enterè nou isit, kalite moun nou vote yo, e answit ou gen mesye Leblanc. Nou konn pwoblèm yo deja. Ann aliye nou. Donk se apati de la ke mwen menm mwen panse ke nou ka jwenn yon direksyon vreman pou peyi a. Bon sa se ma pozisyon pèsonèl. Byen antandi gen de bagay ke m pa elabore paske m konnen se nou gen envite, nou gen yon bann bagay, donk sa vle di ke fòk mwen pi brèf ke posib. Men m panse ke li lè pou nou kòmanse bati pwojè mezanmi. Ok. Si n nan pwojè 25 an, Ti Josely, une fwa prezidan Jovenel Moïse li ale, paske ou menm ou kwè ke li pa fè pati de solisyon an, ann pati de sa, e pral gen yon tranzisyon, si n vle pran le tan pou n mete nou dakò sou pwojè sa, sou fiti peyi a. Donk, nou pa kapab kouri la al nan eleksyon petèt dans quelques mois. Sa di fò vrèman nou chita panse pwogram 25 an sa. Wi, il faut que nou chita panse l, men m panse ke gen de moun ki gen de pwopozisyon deja. E gen de moun, m pa sonje non, men gen anpil moun k ap travay sou de pwopozisyon. E mwen pa vle nou konprann, Madam Bonhomme, ke peyi a pa gen moun ladan l. M refize admèt sa. Nou gen twòp potansyèl. Nou gen twòp, twòp potansyèl menm. Nou gen de moun valab, nou gen de moun ki kapab. Donk, les ressources sont là. Nou gen moun ki pou sa, nou gen moun ki la pou sa. Men, Madam Lucie Bonhomme, ou la toujou. Mesye Michel Soukar la toujou. E m ka site tant d'autres. De kalite de moun ki la toujou. Ki la. Anpil moun ki pa sou sèn nan ki ta kapab ede, men yo pè avanse. Kòman konvenk moun sa yo? Bon. Ke yo gon bagay pou yo pote e fò yo vini malgre tou. Madam Lucie Bonhomme, mon amour, moun sa yo, yo oblije jodi a parèt tèt yo. Paske nou nan yon faz nan peyi a kote di dyab bonjou, l ap manje w, pa di l bonjou, l ap manje w. Nou rive nan yon faz la kote ke moun yo tèlman grangou ke 1 sè 4 maten, y ap vin chèche yon plat manje lakay ou. Nou rive nan stad kote ke w ap sot labank se 5000 goud ou pral chèche, y ap fizye w pou li. Ou rive nan stad kote ke tout moun an agoni, se tout moun k ap toufe. Donk, si moun ki genyen nan peyi a, moun ki ap antreprann nan peyi a, moun ki gen woulman lajan nan peyi a santi l, ale wè pou malere, ale wè pou moun ki pa gen mwayen. Donk, jodi a la, nou rive nan kafou a, se kafou a, se lè a k sonnen la. Paske depi w chita lakay ou, depi w gen konesans, depi w gen kapasite, ou pa fè l, se de bagay w ap fè. W ap oblije swa kite peyi a, oubyen w reziyen w mouri konsa, jan w gen pou w mouri an la. Èske. Se nan kafou sa a nou rive. Bon, eskize m wi, sa se selon lekti pa m. Ou mèt avanse. Wi, wi. Non, m fini wi. M fini a tèz la. Sa vle di ke jodi a se yon obligasyon li ye. Alò, an gwo, sa m vle di se ke se yon obligasyon jodi a pou moun met men nan pat la. Jodi a pa gen fè silans ankò. E plis ou fè silans, se plis ou konplis de silans ou. E se sa ki rive m men menm. Sa te rive m, e se pou sa jodi a ke m deside ke m ap eksprime m. Ok. Ou konprann? Donk, m panse ke plis ou fè silans, se le plis ke tu te laisses emporter par le courant. Ok. Donk, m panse ke jodi a, nou nan kafou kote ke tout moun ki kapab yo, se pou yo parèt tèt yo dèyè, pou yo di tèt yo, ok, men apò pa m, men sipò pa m nan sektè pa m. Apati de ki moman ou menm, Ti Diozeny, ou panse ke non, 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 pouvwa sa a, kote l ap mennen nou an, se vrèman pa le bon chemen, ke le prezidan li pa yon bon kapitèn, paske ou fè pati de moun o depa ki te pote soutyen w a laktyèl prezidan, se byen sa? Pour l'histoire et pour la vérité. M byen kontan kesyon sa a. Pour l'histoire et pour la vérité. Lè m te rankontre mesye Jovenel, mwen te twouve l se te yon tip charman, yon gran kominikatè, yon nèg ki te konvenk mwen, yon nèg ki te fè m wè ke l se youn nan nou. Youn nan nou ki jan? Yon jenn gason ki pase anpil mizè pou l rive. Misye rakonte de kote l soti a kote l rive. Misye rakonte de bagay pèsonèl, ki mizè l pase pou l te prete yon kòb ann Ayiti pou l te fè yon biznis. Donk, otomatikman, mwen di kyèt, mesye. Pa gon moun ki ta, pa gon kote m tande misye pale, ke nan televizyon, ke nan de sit-in ke m ale, eksetera. Epi m di kyèt, yo, this guy is my guy. M di, bon, wè, misye sanble avè m. Men, li pa pran m mwens ke 1 an non pou m wè ke m pa konprann sa k ap fèt la. Li pa pran m 1 an. Epi m, lè eskandal Petro Caribe a rive, epi m ap reyalize ke, gèt, yo, jesyon de kriz zewo bare, m ap gade, m tonbe nan yon pwoblèm gaz, biw, m pa konprann kote m ye, m pa konprann kote m kab. Kòman pou yon gaz ap monte, epi se de sèt manyè ke yo monte l, apre yon match Brezil, donk y ap konte sou yon viktwa match Brezil pou ke yon bagay pase byen, epi pèp te tou nan lari, yo tou ret nan lari. Ah, come on, guys. Lè m ap gade m wè ki kantite fwa, ok, pa gen pwoblèm non, mwen gen yon opozisyon tèt chaje. M gen yon opozisyon nan peyi a ki anpeche tout moun viv. Men, atansyon, lè w fè pwomès, se premye bagay pou w genyen, se kote w pral jwenn kòb la. M pa ka fè pwomès san m pa, e se la ke mwa, je donne tort au président. Ou pa ka fè pwomès lè w pa gen deja konnen kote w pral gen kòb la. Vous êtes un homme avisé, vous êtes le chef de l'État. Donk, si w pa gen kòb pou w fè pwomès, poukisa w fè pwomès? E si w gen kontrent kounye an la pou w reyalize pwomès yo, men di l! Ou te yon gran kominikatè, ou te yon moun lè w pale ou chame tout moun, se pou sa 500 mil moun te vote w, men di l! Di kisa pwoblèm nan ye, pa pase adwat, pa pase agoch, e gran panpan leta, moun ki kidnape leta yo, moun ki dis, moun ki dat, non, nou pa nan è sa a jodi a. Jodi a nou nan è pale klè a. Donk si w pa ka met kanson nan tay ou pou w di tèt ou, oke, men ki pwoblèm mwen genyen, men vrè pwoblèm mwen genyen, men ki presyon m ap resevwa, men kisa m genyen, men kisa m genyen, men kisa m genyen, of course se ou k pral viktim. E se ce qui est arrivé. Ok. Ou Donk mwen panse ke li pa pran m lontan. E le pire, m ap tou di sa sur les ondes, e m pral fè yon videyo pèsonèl sou paj mwen. Madanm Bonhomme, se la première fois de ma vie en tant qu'artiste ke m te sipòte yon kandida. C'est la première fois que j'ai fait ça en tant qu'artiste et ce sera la dernière fois. M panse ke wòl yon atis, ou pa la pou sipòte. E sa, mwen sipoze di moun yo padon dèske m te al antreprann mwen, m t al avanti. M pa t menm konprann nan kisa m t ap antre. Mwen, antan kòm si m vle rete entèg, si m vle rete anpè a konsyans mwen, fò m gen kouraj pou m di cela ne m'a rapporté que des problèmes. Paske sa k pi bon, yo asosye w avè l tou. Alò ke m pa t ap defann anyen. Lè m te fè reklam pou Jovenel la, m pa t fè l pou kòb. Tankou jan m di w la, misye te pran kè m, menm jan tout moun te pran kè m. Menm jan Aristide te pran kè m. Desepsyon li grand à ce point? Desepsyon m trè gran paske, tankou jan m di w, cela ne m'a rapporté que des problèmes. Kay mwen, imajine w ke m kanpe m ap gad foto m sou yon tab chaje manje, epi yo mete m kòm atis k ap ki te nan Petro Caribe. Bon, qu'est-ce que ça veut dire? Lè yo li pwosè Petro Caribe yo, èske yo wè te gen yon pwojè pou atis ladan l? Non. Èske yo wè te gen atis ki te pran kòb pou yo t al bati yon pwojè? Non. Est-ce que tu comprends? Donk, cela ne m'a rapporté que des problèmes. Ok. Ou di ke, ou di. Mwen rive nan stad, mwen rive nan stad kote ke m tou di tout lidè politik sa. Pa kontakte Ti Joe Zeny silvouplè pou kanpay nou. Mwen pa prale nan kontak, m ap ranpli wòl de sitwayen m. Si jamè m ap gen pou m fè l, kòm mizisyen yo pral gen yon sendika, petèt n a fè l atravè yon sendika. Petèt ke n a fè l atravè desizyon yon regwoupman atis fè. Men m pa pral avantire, pa tcheke Ti Joe Zeny silvouplè pou kanpay nou, ni pou next kanpay nou. Mwen pa ladann ankò paske sa pa rapòte m anyen. Men menm si se yon mizisyen ki kandida, paske lè m tande moun ki nan sendika yo ap pale, n ap swiv nan pwochèn eleksyon, ou gen dwa wè gen anpil moun ki la, k ap chofe beton, ki trè virilan vizavi de prezidan Jovenel Moïse. Deja la, se kesyon eleksyon y ap jere. Ekout, m pral ba w yon grenn egzanp epi w pral konprann. La m ap di l sur les ondes, m pa gen anyen a kache. Paske m se yon moun, mwen rete kwè ke m ap fè posib mwen. M te elve konsa e m ap mouri konsa. Mwen se yon moun ki fè respè tèt mwen. Madam Bonhomme, ou konn kisa Michel Martelly ye mwen? Michel Martelly se nèg lè m t ap grandi ke m te fou pou li a. Michel Martelly se yon nèg lè m t ap mizisyen, se youn nan moun ki te ede m nan mizik. Alò lè m di ede m nan, lè m t ap kòmanse te gen yon pakèt djaz ki pa t vle jwe avè m. Michel te nan polemik avèk T-Vice, misye rale konpa kreyòl anba zèl li, epi li fè pwogram avè nou chak mèkredi, chak samdi ki vin rann nou pi popilè. Sa vle di se yon moun ke m ta sipoze leve anlè lè m wè l, pa vre? J'ai toujours adoré le type, en tant que musicien, y a pas de problème. Madam Bonhomme, mwen pa t patisipe nan kanpay misye Martelly, e m fè 5 an mesye Martelly, mwen deyò pouvwa a, e m pa janm pase pre pouvwa a. Donk sa vle di ke si m pa ka sipòte Michel Martelly, si m pa t sipòte Michel Martelly, se pa kounye a yon mizisyen pral fè m fè tenten ankò. Nou lè w di de, de. Se la m sòti pou m rive avè w kote w ye a. Kote, non, li enteresan paske. Mentnan, si sendika a gen yon moun l ap voye, ke nou se yon regwoupman datis, ke nou menm nou jije ke moun sa kapab, li pral reprezante sektè atistik la pou nou yon kote, la m ap aliye m tou. E m ap rezève m ledwa pou m pa fè anyen pèsonèl m ap fè l pou non sendika a, paske sa pa rapòte m anyen. Mwen pa fè anyen, mwen wont, donk m oblije fèmen kèt, mo a pa ka sòti, eskize m, mon amour, ou konnen m respekte w twòp pou m ta di, sa pa rapòte m. Sitou oditwa, sitou oditwa. On M. Sa pa rapòte m on M. Sa ne, cela ne m'a amené que des problèmes. Ok. Ok. Que des problèmes, epi chak moun ap regle afè pa yo, pèsòn moun pa gen tan pou pèsòn moun, paske on pouvwa se sa l ye. Pouvwa, li fè tout sa k kapab nan limit li, jiskaske l pa kapab ankò pou l jwenn sa l bezwen nan men w, pou l fin eksplwate w, li pa konnen w ankò. Donk, men se pa, gade, se pa nan premye peyi tou ke atis afiche yo avèk yon kandida. Ou menm ou gen dwa tèlman w desi. Wi, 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 wi. Ekout, ekout, se yon dwa ke m genyen, wi. Se yon dwa ke m genyen pou m sipòte yon kandida. Se yon dwa ke m genyen pou mwen li pwogram yon moun, oubyen kon moun deside ke mwen menm mwen pa, m ta menm pa, ann menm wè l o nivo de envestisman. Bon, pa gen pwoblèm. Men, mwa, ma position personnelle, toutotan ke nou nan sistèm sa a, toutotan ke n ap fonksyone anndan jan politik ap fèt isit, mwa, Madam Bonhomme, ça a été ma dernière fois, ma première et ma dernière fois. Je ne le ferai plus. Mwen p ap janm fè sa ankò paske l pa rapòte m anyen. Cela ne m'a amené que des problèmes. Èske ou menm, m wè genyen ti wounouwounou, bon mwen menm fò m di, m konfese sa, m pa konn sa k ap pase nan mond atistik la veritableman, men m wè, bon, inyon an, li pa fin fèt nèt, m pa konnen, petèt se yon antant trè konjonktirèl, paske lènmi nimewo 1 lòm a abat jodi a, se Jovenel Moïse ke l ye. Men m wè y ap tire a boulè wouj, pa egzanp, sou des artistes ki pa t nan manifestasyon yè a, ki pa ko leve ki pa leve vwa yo, oubyen ki pa ko fè l pou yo mande demisyon Jovenel Moïse. Ou menm sa w panse, sa w panse de sa? Mwen pa gen pou m pale ankenn atis mal. Si m pale on atis mal, se tèt mwen m pale mal. Paske je fais partie du secteur. M pa gen pou m pale ankenn atis mal. Anpil nan yo, m pral eksplike nou. Wè ann Ayiti, depi w ap fè on bagay, premye sa yo konprann, premye sa yo souzantann, ou gon kòb nan men w pou fè l. Ou gon kòb nan men w. Sa se, nou redui a sa anndan peyi a. Si pa egzanp mwen monte sou paj mwen, m ap fè de bagay sosyal, m pral kandida. Si pa egzanp yo wè mwen ap òganize yon bagay, m rele tout moun, m di ann chita ansanm, premye bagay ki gen an, gon kòb ki tonbe. E se toujou a sa ke yo divize atis yo. Donk mwen menm, mwen pa gen pou m pale ankenn atis mal. Genyen ki ka pè, paske yo pa konn kijan pèp la pral pran yo. Gen moun ki gen dwa petèt se desizyon presyon familyal ki fè yo pa sòti nan lari. Chak moun ka eksplike w pwoblèm pa yo. Donk, mwen menm, mwen pa pral antre nan lojik pale atis parèy mwen mal. Ou respekte pozisyon chak moun. Egzakteman. Mwen respekte pozisyon chak moun. Mwen respekte pozisyon ke w pou, ke w kont, ke w whatever. Mwen menm, mwen pa gen pwoblèm avè l. Mwen pa pral pale yon atis mal, ni m pa pral kapitalize sou ankenn atis pou mwen menm, mwen parèt tèt mwen. Ok. Je n'aime pas faire ça, je n'ai jamais fait ça de ma vie et je ne le ferai jamais. Dènyè kesyon Ti Djo Zeni, èske Ti Djo Zeni ni nan lopozisyon jodi a? Èske jodi a ou ka di gen opozisyon? Èske jodi a ou ka di gen opozisyon? Pa gen opozisyon, m pa wè gen opozisyon jodi a. Mouvman gon leadership. Gen de moun t ap drene foul yo, pa egzanp, e yè, nou menm, les artistes, nou pèmèt anpil, anpil, anpil moun sot nan lari. Men mouvman k ap fèt la, se vre, popilasyon jodi a, li vrèman, kòman di, ra lakaskèt, ralbòl, sitiyasyon l ap deteryore, e yo retwouve yo nan lari a, paske vrèman bagay la, yo pa kapab ankò, e jan yo di a. Men, mouvman an, gen de moun ki te kòmanse l, gen de moun ki, yo menm yo au devant de la scène des politiques, par exemple, se sa m rele opozisyon. Bon, enben, jisteman, on a compris ça hier, paske mouvman yè la, nou pa fè l pou kont nou. Gon pakèt moun ki rejwenn mouvman an. Men an politik, gon bagay ki rele l'ennemi de mon ennemi est mon ami. Donk, m pa panse ke jodi a, nan afè peyi, gen opozisyon. M pa kwè gen opozisyon. Pou mwen. Alò, sa nou fè yè la, mwen menm, avèk tout rès atis yo, avèk Izolan, byen antandi, Madam Bonhomme, m ta renmen gen yon mansyon espesyal pou Izolan. Monchè, se yon moun ke m te konnen, se yon moun ke lavi mete l sou wout mwen. Monchè, m p ap ba nou manti, misye se yon gwo, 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 gwo bout gason. M ap di sa sur les ondes. Izolan, mèsi anpil, man. Mèsi anpil, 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 anpil pou kapasite w, pou lwayote w anvè zanmi, man. Mèsi anpil, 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 anpil. E m panse ke yè, tout sa k fèt la, tout sa, òganizasyon ki te genyen, tout sa k te fèt, m pa ka vòlè kredi a. M oblije di Izolan, bravo. Izolan, m ap redi l ankò, Izolan, bravo. E mwen pa wè l kòmsi m ta di w ke jodi a m nan opozisyon. Sa vle di, jodi a m pa pral kanpe bò kot Youri. Jodi a m pa pral kanpe bò kote ankenn aktè ki te la deja e ke m ap tande chif, e chif, e volim bagay ou fè. M pa pral kanpe kote w menm. Paske m refize fè sa, se sa m fèk sot di w la. Mwen refize fè l, mwen pa nan afè lidè ankò. Mwen p ap swiv moun ankò. Mwen nan yon sektè, sektè pa m nan se sektè atis li ye. M ap rete antan k obsèvatè, m ap eksprime sa m santi kòm avangardis. Je ne ferai plus ça, Madame Bonhomme, et je suis sérieux. Mwen tou di tout moun sa, kèlkeswa lidè politik la, pa kontakte m. Mwen p ap fè anyen pèsonèl pou nou, mwen pa nan kanpay nou, m p ap fè anyen ankò. Bon, e m kwè ou di l ase la pou moun yo, yo kapab konprann pozisyon w, bon, apati de desepsyon sa ou di ou pran avèk la présidence de Jovenel Moïse. Piske ou t ap soutni, ou te soutni kandida, ou te soutni prezidan, ou rekonèt ke ou antre nan mouvman pou depa Jovenel Moïse la un petit peu tard. E pandan, lè kriz la te kòmanse, e prezidan an gen abitid, ben, reyini des représentants de divers secteurs nan palè nasyonal oubyen lakay li, pou, ben, l kapab diskite avèk yo. Èske sa te rive ke l fè yo atis yo e ke ou menm ou te la, epi ou di prezidan les quatre vérités, jan w ap di l la, jan w santi l, jan w viv li? Toujou. Toujou. M s on moun se konsa mwen ye. Mwen s on moun se konsa m ye. M pa janm achte figi pèsòn. M pa janm achte, paske pa janm gen pèsòn moun ki ban mwen anyen. Tout ce que j'ai eu, tout ce que la vie m'a donné, je l'ai gagné à la sueur de mon front. M s on moun ki, lè m ap chante, m chante pou 10 è di maten, pou 10 è di swa pou 4 è di maten dèyè yon mikwo. E m pako posede yon bilding apre 20 tan. Donk li twò fasil pou politisyen isi. Donk mwen menm mwen panse ke, wi mwen toujou fè sa, mwen toujou di les quatre vérités jan l ye a. E mwen panse tou ke òganize yon bagay, reyini a moun pa anyen, soti a yon solisyon pa anyen. Se sa k fèt apre a ki pwoblèm nan. Pa gen pwoblèm, ou ka rankontre plizyè bagay, men m konn ap swiv, yo rankontre avèk komisyon pou lapè, wi, e komisyon dantant pou jere kriz, komisyon, epi le problème est resté intact. Donk, anpil fwa, se pa reyini ou pa reyini, si se pou reyini pou pale, ou ka reyini pou pale, men èske pwoblèm yo rezoud? Se sa ki rezilta a. Donk, sa w di, nan sans sa. Men menm mwen di, men menm mwen p ap ba w manti, gen de fwa m konn rete kè m fè m mal. Kè m fè m mal paske mwen wè ke pa gen moun ki ka dirije nan sa n ye la a, pa gen pèsonn moun ki ka dirije. Pa gen pèsonn moun ki ka fè anyen la a, nan aktè sa yo la a, avèk aktè sa yo la a. Paske w annafè avèk de rapas, de votou. W annafè avèk de moun kote ke depi yon kòb tonbe pou kèlkeswa pwojè a, yo pran l, yo chifonnen l, yo gaspiye l, yo mitile l. Ou gon peyi kote ke depi bagay la pa nan enterè youn, li kraze l o detriman de lòt la. Se konsa n ap viv la anndan yon peyi. E se sa k redui nou a sa. Se lenpinite. Se lajistis ki nè pa an aksyon e ki ne fon, e la justice ne fait pas les bonnes actions. Donk toutotan ou pa gen iminite, ou pa, toutotan, sorry, toutotan ou pa gen jistis, ou pa gen enpinite, ou gen enpinite, sorry, Madam Bonhomme, san èfè, ou p ap janm al ankenn kote. Paske peyi isit se premye peyi kote yon nèg fin dilapide yon kòb, nèg la fin gaspiye yon kòb, epi li chita demen maten ou wè l nan bal ou, vè l nan men l, li chaje fanm bò kote l, l ap bwè nòmalman, epi pèsòn moun pa di l anyen, okontrè tout le monde est fier. Se premye peyi kote yon sena pa gen kowòm, epi n ap bat bravo. Se premye peyi kote fay ap tire nan paleman epi n ap griyen dan. Se premye peyi kote chif ap pase devan nou, sa di m te pran tèl kòb, sa di non, entèl te gen tèl pòs, entèl te gen tèl pòs. Epi nou tout chita n ap gade epi n ap ri. Le pire, m ka konprann ke gen de moun ki pa gen nivo podyab pou yo konprann sa k ap pase a. Men où sont nos intellectuels? Kote gran komèsan yo? Kote tout moun, tout gran kad ki nan peyi a ki la k ap swiv, avangadis nou yo, kote yo? Tout moun chita y ap pale, donk men menm ki kòm atis ki chita la, m kanpe, m ap gade yon bèl bagay konsa, epi m pral di Jovenel ale, epi m pral pran aktè sa yo la kounye a. Enben bon, se gwo koze. Men, Se nan fon bagay, an nou fè l nèt. Cela prendra le temps qu'il prendra, men il faut que nou rebati yon lòt peyi sou baz pwojè. Fò nou gen pwojeksyon kounye a. Fò m di tèt mwen, mwen sot la, m ap pral yon kote nan 10 an. Nan 10 an, m ap pral yon kote nan 15 an. Nan 15 an, m pral yon kote nan 25 an. Se konsa pou l ye. Mèsi. Pa yon prezidan ap vini, ou chwazi pou w fè sa, e jodi a, demen maten, m di mwen menm m pral fè agrikilti, aprè demen ou deside se kouran, aprè demen ou santi se dlo, bagay konsa. Yon lòt vini, li di li menm li pa ladann menm, epi tout sa k fèt la pa gen kontinite. Non, nou pa ka fè peyi konsa, moun pa fè peyi konsa.